Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini yon lòt fwa nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi an, nou pote yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou ou. Konsènan atis nou Mikaben, nou tout konnen ki te desede nan jou ki te 15 oktòb 2022 a. Anpil moun t ap poze kesyon, anpil moun te bezwen konnen ki bò e ki lè Mikaben li menm l ap antere. Ebyen, jodi a la, fanmi Mikaben soti yon nòt de près pou avize e pou enfòme fanatik li yo ke finalman yo gen yon dat e yo di ki kote y ap antere Mikaben. S on mesaj ke yo lanse nan 3 lang, anglè, kreyòl, fransè. E san pran tan, nou pral li pou ou ki dat e ki kote y ap antere Mikaben. Mwen konnen ou pa ka tann pou konnen ki bò atis la ap antere e pou al rann li yon dènye omaj. Ebyen, n ap envite w gade videyo sa a jiska lafen pou ka konprann tout detay. San nou p ap pran tan, n ap kòmanse byen rapid. Ebyen, jodi a menm, fanmi Mikaben te lanse mesaj sa a avèk tout fanatik li yo. Mesaj lan di, Se ak yon kè sere, ak anpil chagren ke n ap pran lapawòl pou pale de Mikaben ki pati kite nou. Se te yon kokennchenn gason, yon moun karismatik, yon moun pozitif, li te yon moniman nan endistri mizik la. Mikaben se pa t sèlman yon chantè ki te gen anpil talan. Li te yon pwodiktè ak yon konpozitè mizik. Li te ekri mizik, li te yon antrenè vokal ak yon aktè tou. Sou tèt tout talan sa yo, Mikaben te yon bon moun. Janti, jenere, yon papa ki te gen anpil lanmou pou pitit li yo. Yon mari devwe. Li te yon gason djanm ki te renmen fanmi li anpil. Nou vrèman gen anpil rekonesans pou tout bèl moman nou pase avèk li e pou tout moman ke mizik li yo ap toujou pèmèt nou pataje ansanm. N ap toujou sonje l. Mèsi Mikaben pou tout bèl eritaj sa a. Nou vle di tout fanatik solid Mikaben yo mèsi pou lanmou ak sipò san limit yo. Antanke reprezantan ofisyèl li, nou rekonesan pou tout sipò nou resevwa nan men moun atravè tout mond lan, ki vle onore memwa Mikaben. Nou wè tout piblikasyon yo, tout chante li yo ke n ap pase, moun k ap fè desen, kreye miral elatriye ak tout moun k ap fè vijil e k ap rasanble nan memwa li. Tout jès sa yo, yo manyen kè nou fò. Pou onore li, n ap kontinye mete enfòmasyon sou platfòm li. Sa pral pèmèt nou toujou sonje li, epi l ap pèmèt nou pataje tout jan piblik la ka pote yon sipò bay fanmi li ak tout kòz li t ap defann yo. Pou reponn a tout moun ki te deja mande kijan yo te ka ede ak apwobasyon nou, ebyen Fanmi Mika òganize yon paj entènèt pou resevwa tout jès jenewozite anpil moun te demande. Don sa yo pral pataje konsa. Pifò pou ede nan depans 3 pitit Mika yo, tankou lekòl, inivèsite ak doktè. Yon lòt pati pral jwenn Ti Souf, ki se yon òganizasyon Mikaben te mete sou pye an 2010 pou pote soutyen li ak pèp ayisyen. Antèman Mikaben ap fèt nan Miami, Florid, dimanch k ap 6 novanm 2022 a. Pou zanmi nou ki ann Ayiti yo, n ap chante yon lamès, detay yo pral kominike nan pa twò lontan, pou pèmèt tout moun ki ta vle vin rann li omaj. Mèsi tout moun paske nou selebre Mika nou an. Ebyen se konsa la fanmi Mikaben ta pral adrese l avèk tout fanatik Mikaben pou yo remèsye tout moun ki deja fè dè jès yon fason ou yon lòt pou sipòte, pou montre kòman yo te apresye travay Mikaben t ap fè a. Pa bliye ou menm ki poko fè jès pa w lan, depi w gen posiblite fè sa paske fanmi an vrèman bezwen sa. Ebyen mezanmi nou pap rete se enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, pa bliye pataje l pou yon lòt moun kapab jwenn enfòmasyon sa. Tchaw tchaw a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo.